Viv pou dlo yo. Viv pou sous dlo yo. Viv pou pye bwa yo. Viv pou ti zwazo k ap chante yo. Viv pou wòch la, Dieu de la race noire, ki se Isaya Yayanga di Jean Jacques Dessalines. Nou aboli lesklavaj aux yeux le monde, ce que Jésus nèg yo pa t fè. Jezi loksidan ap vann nan pa fè. Dessalines aboli lesklavaj pou la race noire et il y avait même des blancs qui ont bénéficié. Kòman ou ka konprann pou ke yon jèn fi pran le soin l ap achte yon lace, lace yo rele pa vre? Wi, se lace. Yon lace 5, 6 mil goud ou 10 mil goud pou l met nan tèt li pou l al nan pwogram. L ap achte yon rad byen chè pou l met sou li. L ap achte pafen, l ap tout bagay. Epi ki tip de mizik li pral konsome si w pa santi sesi leve de men w anlè? Bezwen lanmou pou n chase lahèn. Bezwen lanmou pou n chase ògèy. Nou bezwen lanmou pou n chase vyolans. Men nou bezwen lanmou nan kè chak grenn nan nou. Bonswa tout moun, byenvini sou Alèv TV. Se toujou yon plezi pou n pote pou ou emisyon sila ki se Entre nous, ki genyen pou sèl slogan Entre nous tout soti. Nou konnen ke m pa sèl moun ki la pou prezante nou emisyon sa, mwen toujou akonpaye de Jimmy. Bonswa Jimmy, kòman w ye? Bonsoir Betty, bonsoir à tout ki ap branche Alèv TV. Se yon plezi pou nou pote pou ou dezyèm sòti emisyon Entre nous. Jan m toujou di l lan, nou pral pale yon pakèt bagay Betty, pa vre? Egzakteman Jimmy, jodi an nou gen ansanm avèk nou yon envite ki se yon atis ayisyen ki pote non Léger Claudy ke nou tout konnen sou rezo an sou non Izi M. Bonswa Izi M, kòman w ye? Bonswa bèl Betty, bonswa Jimmy, nou salye tout panèl Alòv TV e emisyon sa ki se Entre nous, slogan ki se tout se di la Entre nous, tout se di, donk se byen. M kontan la avèk nou nan non gran Dye enfini an, nan non tout fòs ki pi fò nan envizib yo rive jiska vizib. Ke m sou plato Alèv TV jodi a, nou pral debat on sijè ki trè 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 enteresan. M salye tout sipè branche cho sa, m salye kwizin nan tou k ap fè on travay serye osen de emisyon sa. M salye tout zanmi m, tout fanatik mwen, tout moun ki pa fanatik mwen tou. But, on gwo respè pou nou tout. M salye tout Ayisyen ki sou kat kwen latè. Chapo ba pou nou. Aprè kokenn chenn salitasyon sa, asireman, moral la oke. Bon, gras a gran Dye enfini an, n ap djoude. Trè byen. N ap raple sijè nou pou jodi an se pati oubyen rete, Ayiti, Izi M fas a desten, desten atis ayisyen yo. Donk Izi M, e avan menm ke nou antre nan sijè a yon fason jeneral, di nou, antanke atis ayisyen k ap viv Ayiti, di nou kòman eksperyans lan ye pou ou, kòman sa ye? Bon, pou mwen menm, tout va bien, wi, poukwa? Paske sa yon Ayisyen dwe gen lakay li, se d'être fier de nasyonalite l, d'être fier de zansèt li, d'être fier de moun ke li ye. Ou konprann? Paske sa konte anpil lòske ou gen yon nasyonalite, se batay pou fè de fyète nasyonalite a ou menm dabò, pèsonèlman. Paske chak grenn Ayisyen ki pa jere tèt li, ki pèmèt ke y ap kritike l, se la nasyon antyè ke yo kritike. M pa konn si w konprann mwen non. Se menm jan avèk lè yon nwa, lè yon nwa fè yon bagay, Sa bann moun nwa sa yo konsa yo ye, pa gen moun ka fè mye ke sa. Se la race entière ke ou devalorize. M pa konn si nou konprann. But mwen menm jiska prezan nou la. E kòman w panse ke Ayisyen yo, sitou moun ke ou konnen yo, ta sipoze jere tèt yo yon fason pou nou kapab jwenn mwens kritik? Ok, se yon trè trè bèl kesyon. Ebyen kòman pou Ayisyen yo ta jere tèt yo? Premye bagay nou genyen ke nou kite loksidan enplante nan lespri nou, se fè nou konnen ke la a pa ka anyen. se fè nou eksprime dè ekspresyon ki toutafè dekourajan. Premye bagay pou nou genyen se respè pou zansèt ki te trase yon chimen kite. Nou gen yon obligasyon de kontinite pou nou fè. Ok? Premye bagay la, jodi a la, zansèt yo te kite yon gran non pou nou e yon gran peyi. Kote ke Loksidan vann nou sou non Ayiti, ki se te manman libète, manman limanite jiska mentenan. But kounya la, si nou pa fè swivi de zansèt yo, se tou nòmal ap toujou gen kritik. Kòman pou nou fè swivi? Se aprann konnen la se pou nou. La se nou ki pou jere la. E jere la, li mande yon pafèt amoni antre nou. Se fòk nou youn kapab padone pou lòt. Fòk nou youn eseye konprann lòt. Fòk nou youn eseye rejwenn lòt pou ke pou nou mete ansanm pou nou pwòpte peyi a. Paske peyi a nou nan nivo de salte vrèman kritik. Rejwenn lòt la, èske sa depan totalman de popilasyon an oubyen li depan de chèf leta, tou sa, paske èske ta dwe gen yon apèl avèk a la sansibilizasyon? Egzakteman, egzakteman. Sipoze gon apèl a la sansibilizasyon. But, men kounya la, nan tout peyi, an nou di se pèp ki avan tou. Avan menm le gouvernement, c'est le peuple. Nan ki sans? Toutotan ke ou gon pèp ki pi byen edike, pi byen fòme, ki konn dwa l ak devwa li, li pèmèt ke tip de dirijan li pral gen nan chwa li yo, pral gen yon pafèt amoni antre yo. Ou wè sa m vle di w? Men yn fwa ke pèp la pa konn dwa l, li pa konn devwa l, li aksepte sa l jwenn, li pa fòme, li pa edike vrèman, but se l ap toujou ale a la deriv. Èske se paske pèp la pa konprann dwa l avèk devwa l oubyen li manke edike ki fè ke li rive aksepte sa l jwenn? Èske yo pa enpoze l tou Izyèn? Non. Pa gen moun ki ka enpoze pèp anyen. Premyèman, pèp la se, bon, pou plis presizyon, ou wè pèp ayisyen li enkontwolab. Se yon pèp ou pa konn ki lè l ka fè kisa, a nenpòt ki moman. Èske w konprann byen? Cela veut dire que se vi avèk mank de fòmasyon, mank dedikasyon ki fè l pa konn dwa l e devwa l, kòman, kilè pou l revandike, kilè li menm pou l aji tèl jan e pou l mete dirijan an kesyon. Konn sa m vle di w? Paske se pèp la dabò. Se tip de pèp ou genyen, se tip de dirijan ke w ap genyen. Se yon pwoblèm a la baz. Vwala. Men pwoblèm a la baz la, se kisa l ye? Se vi avèk dirijan yo jwe sou sansibilite, sou neglijans. Paske nou se yon pèp ki trè neglijan. E yo jwe tou sou yon aspè kretyènte pèp sa kwè ladan l, se relijyon. Se relijyon an pèp sa trè andòmi. Ou konprann? Pèp la bliye kiyès li ye paske yo enplante yon di tout a Jezi. Ou konprann? Pito nou lèd nou la, pito nou sesi nou sela, yon seri de ekspresyon. Antouka. Ki trè destriktiv, ou konprann? Ok. N ap raple chak moun k ap swiv emisyon an jodi an, ke sijè nou se pati oubyen rete Ayiti, Izyèm fas ansanm avèk oubyen fas ak desten atis ayisyen yo. Ok Izyèm, poukisa daprè ou menm, gen atis ki kite Ayiti pou al evolye aletranje oubyen nan lòt peyi, epi gen ki chwazi rete? Bon, sa pral depan de ki tip d'atis. E avan tou, il y a ce qu'on appelle le nationalisme. But, mwen menm m ka chwazi nasyonalis, yon lòt atis gen dwa pa chwazi l. Paske se vi avèk nivo de refleksyon l e nivo de santiman l anvè peyi l, anvè zansèt li. Ou konprann byen? But, m pa ka kritike yon atis ki chwazi al evolye a leksteryè san se li. Men kant se mwen menm, m panse ke m p ap janm ka alèz yon lòt kote ke lakay mwen. Wi, m ka vwayaje, m al pèfòme yon lòt kote pou m tounen lakay mwen. Ou konprann byen? Men, lè w di pati, se tankou evade. Ou konprann? But m pa vle rive nan faz sa, non. Men èske daprè ou, Izi M, èske se paske aletranje ki bay plis opòtinite pou atis ayisyen yo? Si aletranje bay plis opòtinite. Bon, se tou depan de tip datis ke w ye a. Opòtinite a gen tout kote, se tip datis ke w ye a, se ki machin ki dèyè w. E ki avantaj yon atis k ap pwodui an Ayiti genyen sou yon atis k ap pwodui aletranje, si m ta di l vice versa? Avantaj, se li m sot presize pou w la. Se ki machin k ap vann. Lè m pale de machin, se ki bakòp ke w genyen aske atè a staff management. Ok? Se ki ekip ki dèyè w. Gen nèg la ki gen dwa pa janm jwe menm lasèn non. Men k ap rantre 100 000 fwa la valè ke yon djazwè ki Etazini. Men poukwa? Se machin ki dèyè l la, tip de koneksyon ke yo genyen, jan ke y ap vann atis la, ou konprann, jan ke atis la li menm tip de talan li gen li trè demande, e ekip ki dèyè l la gen kontak anpil, li vin pèmèt ke yo byen vann atis la, atis la vin pa ka pran poz. Ou vle fè m konprann ke gen anpil atis ki pa rive fè hit oubyen ki pa rekoni nan sosyete nou an jounen jodi a e ki gen yon talan ki vrè, ki ekstraòdinè, ou vle di se paske yo manke gen yon bon ekip dèyè yo? Egzat, egzakteman. Paske, il n'y a pas d'autre. M pral di w. Te gen Original, te gen King Bass dans le temps. Original sur le plan talan, entèlèk, tout moun te jije ke nèg sa yo te pi konpetan. Ok? Men, mizikalman, King Bassy te pi funny. Men se pa t funny ki te fè l te ateri. Se machin ki te dèyè King Bassy. Paske vi avèk, alepòk, nou te gen yon frè Glizè ki se te yon nèg ki te trè ouvè, ki pa t pè frape okenn pòt. Li jwe sou djaz la, se djaz Petyonvil, paske depi le tan dè tan, lè w di Petyonvil, li te toujou gen prestans. Ok? Diferaman avèk lòt zòn anvwazinant nan lwès la. Ok? Epi, Frè Glizè te gen yon chans, li te jwenn yon Yvon Ciné ki se te motè de la mizik ayisyèn. La li jwe sou sa, e touswit avèk Yvon, yo vin jwenn ekip Vorbe Fils a lepòk, King Bassy a tou file. Se machin ki dèyè l la. Ou wè sa m vle di w, ou ap wè tout afich a lepòk se te King Bassy. Èske w konprann sa m vle di w? Men, sa pa t vle di ke Original Rap Staff, sou le plan entèlèk ke tout piblik la pa t konnen ke Original te mye ke sa. Ok. Ou konprann? Aprè sa ke ou sot di yo, avan menm ke nou te rantre nan kesyon sa, ou t ap pale, selon eksplikasyon ke ou te bay, ou te chwazi rete, ou chwazi rete Ayiti kòm atis, se pa pa kontrent, se de preferans ke se yon chwa ke ou fè. E èske ou pa fè pati de atis ki ta vle genyen plis popilarite ki fè ke ou chwazi rete Ayiti? Sa pa di w anyen? Chwazi rete Ayiti pa vle di ke m pa bezwen popilarite. Paske m sot fè diferans lan pou ou. Mwen menm fyète m se vwayaje, ale jwe partou dans le monde pou ekspoze atis ayisyen ke mwen ye a. Pou fè mete an kesyon de ki atis sa? Epi repons lan yo pral di son ayisyen men se pa an tèt ke m vle kite la epi al evolye yon lòt kote, se raman m ap fè yon vin la non. Èske nou gade sèlman avantaj yo ou pa gade dezavantaj yo tou paske viv Ayiti nan moman se yon risk. Pa gen okenn risk. Ou pa ka riske lakay ou. Non jamè. Ça ne se fait jamais. Sa se yon mank de kouraj, yon mank de fòs, yon mank de fyète, ok, yon mank de koneksyon mistik avèk fòs enteryè zansèt ou. Sa vle di, ou vle di m ke ou pa sèlman yon atis la, ou konekte tou, e sa fè ou dakò rete sou tè. Alèz. Ebyen, se moun ki ap viv ansanm avèk neglijans yo ki pa totalman konekte, ki sa w di ansanm avèk moun sa yo? Se de moun ki egziste, ki pa. D'être haïtien, pays terre de feu, manman l'humanité, le fils du Dieu de la race noire, ki se Isaya Yayanga di Jean-Jacques Dessalines, nou aboli l'esclavage aux yeux le monde, ce que Jésus nèg yo pa t fè. Jésus l'Occident ap vann nan pa fè. Dessalines aboli l'esclavage pour la race noire et il y avait même des blancs qui ont bénéficié. Èske w konprann? But, te menm gen de blan ki benefisye de libète, paske te gen blan ki te nan esklavaj tou. Paske te gen yon nivo de rasis, yon nivo de ekonomi ki te pale nan tan. Se yon blan, se yon blan mizerab li te ye, yo te konsidere l kòm yon nwa. Li te nan chan tou. Ou konprann byen? But, kòman w pral konprann? Nou envante ce qu'on appelle Vètyè, pou m pa fier de l'être. Lakay nou, nou gen solèy la, ki se lavi a papa nou, ki pote full enèji an. Men, èske w pa panse yo bay atis k ap evolye aletranje yo plis enpòtans ke atis lokal k ap evolye Ayiti yo? Non, sa se nan mantalite nou. Mantalite moun. Paske sa k pèmèt ou enpòtan, se de fè ce que w ap fè a, fè l byen. Ou wè, mwen, atis ki devan w lan, li se yon atis standa mondyal. Li te mèt te Michael Jackson ki releve la, l ap fè sa l gen pou l fè a, m ap fè sa m gen pou m fè a, nan nivo standa li a. Wi respè pou Michael Jackson se Michael Jackson, respè pou Easy M se Easy M Mo-Faya. Paske sa wap fè a se pa fèl nan nivo amatè. Il y a ce qu'on appelle standardisation. Il faut être standard. Si m fèl standard, si les normes sont respectées, epi poukisa? Si majorite ayisyen te reflechi tankou w, kisa w panse ki t ap genyen? Se pa alò, atis ayisyen. But m panse ke jodi a la, jan de ekspresyon ke y ap itilize pou nou a leksteryè, se pa li ki t ap eksprime anvè nou jodi a. Donk, an rezime, li fasil pou yon atis ayisyen reyisi nan mizik. Men kèlkelanswa sa l gen kòm konpetans. Dabò se kwayans dabò, se kwè nan tèt ou. Pa kwè nan tèt ou nan nivo medyòk. Paske gen nèg menm li pa konn fè yon bagay, li rete enferyè, li pa vle konsyan. Ou konprann byen? Paske ou ka bay tout moun manti men konsyans ou, ou pa ka ba l manti. Paske gen nèg menm li konnen li pa fò nan sa l ap fè. Se rapache l ap rapache. Men li pretandi ke o li sesi li sela, li pa vle aprann. Sa se de lenbesilite. Ou konprann byen? Men yon moun, kèlkeswa sa w gen kòm talan e don, kapasite, se make sure ke ou fè l byen. Selon les normes, pa pè pèsonn, pa pè pran imilyasyon, pa pè pran kritik, pa pè pran dekourajman. Ou konprann byen? Se fonse lavi. Paske pa janm gen anyen ki fasil isiba. But, m pral, m santi w gon kesyon. Moun yo toujou konfonn ke lavi se Lamonè, non. Ou ka boure lajan but ou pa janm anyen avèk lajan. Paske premyèman lajan ou kite l pi wo ke ou. Depi l pi wo ke ou l ap trennen w nenpòt kote l vle. Paske ou pa konstwi pou lajan. Fòk ou konstwi moun ke w dwe ye a se li san lajan. Kèlkeswa ou se yon fi ou se yon gason, si w ap renmen, renmen an pa atribye l a anyen ki gen rapò a materyèl ni lajan, se renmen la pèsòn an swa. Aprè tout rès bagay yo ap vini. Men èske w panse li osi fasil? Ki genyen de fòm ke nou ta sipoze anplwaye pou rive konkretize oubyen atenn ansanm avèk sa ke nou vle la? Meyè fason, m di w li, petèt ke se ou k pa prete atansyon. Kisa l ye? Konnen lavi konstwi de pwoblèm an pwoblèm. Se sa k fè youn nan meyè tèks ke Dener Ceïde, le maestro de Zafèm, chapo ba, e Reginald Cangé, l'un des icônes de la musique haïtienne, sitou tandans konpa, chante ki se Rezilta. Li di w ke pwoblèm p ap janm fini, s on lwa nan lanati. Lavi konstwi de pwoblèm an pwoblèm, difikilte an difikilte. Pa vre? But ou menm se travay le mwa ou menm. Paske si w deja konnen pwoblèm egziste, kounye a al chèche fyète ou menm, al chèche alèzte ou menm nan ekilib sa pou w fè van an pote w ale. But si w pa ka fè sa, se sa k fè maladi pral anvayi w. Tout tip de maladi ap anvayi w paske si lajan pa ka rezoud pwoblèm ou, kisa w panse ki pral ka rezoud pwoblèm ou? Si w pa aksepte lavi kòm èl è. Se aksepte lavi kòm èl è, se travay ou menm o milye de lavi. Se sa w bezwen. E m panse se sa Izi M fè, ki fè jodi a Izi M kapab la ansanm avèk nou. Wi, pa gen manti nan sa. Èske w pa panse ta dwe gen yon chanjman nan endistri mizikal ayisyen an? Ah, trè bèl kesyon. Se avèk li n ap vini la. Se sa k fè madi k ap 18 novanm, ke deja Alèv TV, e emisyon sa ki se Entre nous. Entre nous, deja envite nan gran randevou sa, kote ke n ap fè yon konferans de près nan JJR Bar and Grill ki se dèyè BNC nan ri Panamerikèn nan la. Madi depi 8 è nou envite tout laprès pou vin akonpanye nou nan New Etienne May ke nou pral lanse. Deja mèsi pou envitasyon. Ou konprann? New Etienne May la, nan optik ke nou ap lanse l se vi avèk jodi an nou jije ke si pa gen yon pase men ki fèt o nivo de mizik ayisyèn, o nivo de talan, konpetans, paske pase men an se pa sèlman o nivo mizik ke li. Jodi an, gen bon bòs mason k ap sibi, ki pa ka jwenn chantye, se vi avèk dèzòf ke enjenyè ap fè yo. Yo pa admèt ke enjenyè a wè ke nèg sa yo, li pa bezwen yo. Paske, m pral di w byen, si m batay pou m gen yon konpetans, pou m enpòtan pou ou, èske dwe gen yon obligasyon pou m aksepte sa w vle a, pou m travay ak konpetans pandan se pa yon kado w pral fè m? Si wi de bòn volonte mwen menm, mwen nan menm linye avè w, m admèt avè w, sa va. M pa konn si w konprann mwen non. Men si w de goch, m de dwat, sa pa vle di ke nou pa ka deal sur le plan pwofesyonèl. Se sa nan New Etienne May la nou pral konbat. Paske, jodi a kòman w ka konprann Izi M se yon atis ki pase de prezantasyon. Mwen fè 8 an nan King Posse, djaz ikon de la mizik ayisyèn. Mwen fè, mwen bouke fè hit pèsonèl, mwen bouke featuring avèk des artistes ki pase de prezantasyon menm jan avè m. E mwen ekri pou moun, mwen aranje pou moun. Mwen se youn nan pi gran piblisist peyi a konnen. Mwen fè kominikasyon vèbal e non vèbal. E, but, ou ka konprann ke jodi a la, Izi M se yon viktim du système. Kote ke, gon pòsyon moun nan sistèm nan ki jije ke Izi M pa tip de moun pou yo deal avèk li a, le poukwa. Gon seri de òf ke Izi M p ap dakò. Men jodi a la, si m batay ak gras lanati e tout fòs ki pi fò, m enpoze non m nan endistri mizikal la, m pa dwe ret gade sa. M dwe batay pou anpil lòt jèn pa sibi menm jan. Se ke mwen menm, pasa pasa, e tout kominote underground nan pral fè la. Zafè n ap reyini yon pakèt atis, n ap reyini yon pakèt medya tou paske travay la pa ka fèt sèlman o nivo nou menm ki se atis. Fòk medya mete men, ou konprann, fòk ke sponsor yo mete men, fòk moun ki gen klèb yo mete men, pou pèmèt ke nou gon HMI nòmal. Paske nan tout peyi genyen l. Gen kote ke atis ki mainstream nan, l ap mennen, li jwe, li fè tout bagay, li vwayaje, li fè tout bagay. Gen, se menm jan, atis ki underground yo, ki chwazi pa veyikile menm tip de mesaj avèk lòt atis yo, nèg k ap preche, yow, m gen chèn, m gen bèl bag, m gen milyon, m gen bagay. Lòt atis ki pa preche tip de mesaj sa yo, k ap preche konsyans yo, yo gen klèb yo jwe tou. Yo gen piblik ki konsome mizik yo tou. Lè yo sot yon albòm, moun achte l, yo streaming li tou. Ou konprann? Sa vle di ke nou pral fè yon travay o nivo de popilasyon. Ou konprann? Paske jodi a la, kòm ou ka konprann, pou ke yon jèn fi pran le swen l ap achte yon lace, lace yo rele pa vre? Lace. Yon lace. 5, 6 mil goud ou 10 mil goud pou l met nan tèt li pou l al nan pwogram. L ap achte yon rad byen chè pou l met sou li. L ap achte pafen, l ap tout bagay. Epi ki tip de mizik li pral konsome si w pa santi sesi leve de men w anlè? Ok, sa atire atansyon m pou m mande w, kòman w wè jan de atis sa yo ki fè tip de mizik sa yo, epi tou kòman ou wè tèt ou pa rapò ansanm avèk atis ou deja denonse yo? Atis sa yo, kòman m wè yo, mwen wè yo jwe sou sosyete a. Yo jwe sou sosyete a ki se yon sosyete deprave, konprann, ki aksepte tout bagay, epi yo jwe sou li. Li kòman mwen wè tèt mwen avèk lòt atis yo di? Atis ou deja denonse yo. Bon, kòman mwen wè tèt mwen? M wè tèt mwen kòm yon sòlda, yon kwayan, yon nèg ki pa janm lese tonbe, yon nèg ki pa konnen yon ekspresyon ke echèk egziste. E sesi di se swè m tou pou atis ke m devanse yo. M panse ke si yo ta pran m kòm yon modèl, li t ap sèvi yo. Le poukwa? Mwen menm m pa fimen, m pa bwè. M pa nan nenpòt ki anbyans si ke m pa gon rezon pou m la. Si pou m al yon pwogram, si m pa al afich, fòk mwen pral asiste yon atis ki vle di yon bagay pou mwen. Fòk sa m pral konsome an, l ap bon pou nanm mwen, l ap bon pou kò m, l ap bon pou lespri m. Ou konprann byen? But, pou mwen menm, m panse ke atis ke m devanse yo, si yo pran m kòm egzanplè o nivo kouraj, paske mwen menm, imajine w, Etienne May sa ou wè la, ki jan ou wè yo ye la, ki se la mafya, yo konnen m pase ladan yo. Yo konnen m. E tout tip de sponsor ki te gen la yo, m pase ladan yo. Tout tip de biznis ki te konn fè bon piblisite yo, se mwen ki te fè yo. But, men, pa kont, jodi a, gon dekoneksyon vi avèk de kondisyon ki gen dwa pèmèt ke gon distans. Ou konprann? Men se pa pou otan ke mwen menm m janm lese tonbe. Ok, mèsi. Pati oubyen rete Ayiti, se Easy M anfas a desten atis ayisyen yo. E Easy M, pati oubyen, èske w panse li posib totalman pou yon atis ki rete Ayiti rive fè eksplwa sèlman ansanm avèk mizik? E wi, ou ka fè eksplwa sèlman avèk mizik. Nan ki sans? Sa ke w fè nan mizik la, ou ka envesti l sou le plan biznis. Ou konprann? E sesi di tou, m panse ke yon atis ki chwazi fè mizik sou sòl sa, li p ap fè mizik dan la senplisite. Si l vle viv de mizik, se fòk li viv selon sa sòl la ye a. Sòl la se vodou, fòk ou viv vodou. Viv pou dlo yo. Viv pou sous dlo yo. Viv pou pye bwa yo, viv pou ti zwazo k ap chante yo. Viv pou wòch la. Aprann kominike ak solèy la lè w leve lematen. Aprann pale ak lalin nan lè l ap parèt pou l klere w. Aprann konnen se yon obligasyon pou w jete dlo, se yon obligasyon pou w salye aryè paran w yo ki travèse, ki nan envizib la. Pou yo ouvri pòt pou w, pou yo pote pwoteksyon. Aprann konnen aryè paran w yo soti nan bitasyon, but fòk ou pale avèk bitasyon yo. Se pa piblik la k ap mennen atis la, atis la k ap mennen piblik la. Se paske atis yo tou, yo dekouraje dabò. Piblik la se li k ap resevwa. Atis la se ou k modèl, se ou k ap mennen. Se pa piblik la k ap mennen. Ou konprann byen? Se nòmal si w mennen l, si w mennen l vè la deriv, li prale vè la deriv. Ou konprann byen? Se sa k fè tou m p ap padone yon atis ki di m pandan l pral pèfòme, fòk li fimen dwòg pou l pèfòme paske l timid jwe avèk piblik ki devan l lan. Non. Sa se deja yon feblès. Paske piblik la fè le deplasman pou vin admire, adore ki? Le star. Epi m fèb devan moun. Moun ki fèb de mwen, moun yo fèb devan mwen, epi m fèb devan yo. Sa vle fè nou konprann avan menm ke ou se yon atis oubyen yon travay pèsonèl ke ou dwe fè sou tèt ou. Egzakteman. Ok. Izzy m prezante l tankou yon, alò kòm yon moun ki fò, kòm yon moun ki mature, ki pase nan moman difisil e ki rive kenbe. Èske sa pa rive pandan pakou ou nan kesyon mizik, ou jwenn yon bagay ki deranje w, swa pa rapò ansanm avèk yon lòt atis oubyen yon pwodiktè tou sa, e ki fè ke chak ou panse ansanm avèk li, ou anvi di w ap abandone mizik? Jamè. Jamè? Jamè. Menm yon fwa nan vi w? Non. Menm lè w te fèk ap kòmanse? Jamè. Ou konnen sa ki pote m lachans? Dabò m son chwazi de l'invisible pour la musique. E m ta renmen w eksplike m plis. Ok. E chwa sa kòman l te fèt? Ok, depi lè y ap kreye m nan envizib la, yo voye m vin nan vizib la, tout antite ki te prezan la, yo te di ke kò sa a yo pral itilize l pou mizik an vèti de glorifye lèzespri. Ou vin fè dekouvèt sa, se pandan w ap evolye nan mizik oubyen depi lè w ap grandi, ou tou jwenn yon mesaj? Pandan m ap evolye epi m vin jwenn yon mesaj. Kòman rezilta ye jiskaprezan? Kòman rezilta ye jiskaprezan? Men rezilta toujou pozitif. Depi m ouvri bouch mwen, m ap chante, tout espri nan inivè la reyini pou admire vwa m. Se sa yo ban m kòm mesaj nan envizib la. Ou tou jwenn yon mesaj. Pandan m ap evolye epi m vin jwenn yon mesaj. Kòman rezilta ye jiskaprezan? Kòman rezilta ye jiskaprezan? Men rezilta toujou pozitif. Depi m ouvri bouch mwen, M ap chante, tout espri nan inivè la reyini pou admire vwa m. Se sa yo ban m kòm mesaj nan envizib la. Lè yo reyini, èske se sèlman ou menm ki viv sa, ki wè sa, oudimwens e tout moun ki ap swiv ou nan moman an santi ke gen yon prezans, oubyen se atravè kisa sa manifeste menm? Ok, trè bèl kesyon. Premye moun ki pou wè yo se mwen. Dezyèm moun se dè inisye. Ou konprann byen? Paske nan foul la gen pwofàn, men gen konnen. Ou konprann? Paske se gras sa yo fè m. E sesi di se vi avèk gras sa tou, yo toujou kenbe m an vi, yo toujou pèmèt ke moral la pa janm a zewo. E menm dan lè moman lè pli difisil, toujou gen yon rezèv minimòm, piti kou l ye, ou konprann, ap gen yon etensèl de limyè nan basen tenèb la. Ok. Pati oubyen rete Ayiti, Izzy-M fas ak desten ayisyen yo. Gen anpil atis ayisyen ki rive pati, genyen se pa kontrent, genyen tou se pa chwa. Men si tout fwa Izzy-M ta vle gen yon revolisyon ki t ap fèt pou chanjman peyi an, e nou ta di ke tout atis yo t ap reyini ansanm, kit sa ki aletranje oubyen ki Ayiti, pou fè yon travay kolektif k ap itil, k ap itil peyi an, oubyen k ap itil devlopman peyi an. Nan tèt ou, se kisa ou panse? panse de meyè yon atis, tout atis sa yo ta sipoze fè pou itil peyi yo? Sa tout atis yo ta sipoze fè, se deja konekte sur le plan de lanmou, vrè lanmou. Fòk gon koneksyon de vrè amou ki pou chase ipokrizi nan mitan atis yo dabò, paske atis yo se yo ki modèl. Ann pa ba tèt nou manti jodi a, m pral di w yon bagay la, si m manti nou ka demanti m sou plato a. Pami tout medam atis ayisyèn k ap chante la, w ap wè youn p ap envite lòt sou albòm yo. Sa deja se yon ipokrizi. Pami djaz ki gen la yo, menm lè w wè y ap chante ansanm, youn pè lòt o nivo mikwo, kot lanmou an. Si gon festival, chak djaz ki desann li dekonekte, fòk lòt la rekonekte. Èske se yon pwoblèm lanmou oubyen yon pwoblèm konfyans? Ebyen, tout sa ki pote konfyans lan, se vrè lanmou an. Se lanmou ki baz de tou wi. Si pa gen, tande, si pa gen vrè amou lan pou pote alèz, se ki pou chase tout ipokrizi. Sa menm anvi atire atansyon byen ke li pa nan sijè a. E pandan ke w ap pale de vrè lanmou, e koze Mikaben monte nan tèt mwen. Kisa sa di w? Lè l di yon atis konsa. Bon, Mika, ou kesyon se de fason li travèse w? Bon, Mika travèse nan misyon li, nan travay li. Petèt ke le rès rete avèk moun ki pou konn jan l travèse. Gen bagay tou ki pa ka di o gran piblik. Ou konprann? Bagay ki rete nan nivo pou l rete. La sèl choz, kòm yon konfrè, Mika bon travèse, ke nanm ou alada, lè y al balanse l avèk plim poul la, l a bay vrè rezilta a, se sa m ka di. Ok. Lè Izienn tande mo Ayiti, kisa ki vini nan tèt li? Bon, lè m tande mo Ayiti, m transfòme l nan vrè mo a, paske Ayiti se pa vrè non an. Dye mèsi, jodi a la, nan ti rechèch pa m, m ap vin kòmanse dekouvri yon seri de bagay, se sa m ta swete tout Ayisyen fè tou. Konprann? Jodi a lè w tande Ayiti, al chache konnen kòman pou transfòme l, pou w ka jwenn vrè enèji an. Paske Ayiti a se non yo ba li a, pou w pa janm jwenn vrè enèji an. Ok? Bon, nou se Tataria, nou se Alouf. Ok, nou se desandan Atlant yo. Fò n al chache konn vrè non, pou nou chache vrè koneksyon, pou jodi a la pou nou ka jwenn vrè limyè ke n ap chache a. E lorsqu'on parle de lumière, on parle de connaissance, on parle de savoir. Ok? But, e sa ki kenbe nou la, se baraj yo mete devan nou, yo boure nan manti ki pèmèt nou toujou ka kanpe la. Enben se sa m te vle fè w konprann. Pou gen vrè lanmou, fòk nou kounya fò n al chèche vrè konesans ki nan sous la. Pou nou debare sa ki bare nou an. Kounya pou antite nou yo reyini. Ou konprann byen? Ou pa wè yo fè vin vi yo y ap di ke nou pa janm ka gen linyon. Manti! Nou te gen linyon, se linyon ki te ban nou lendepandans. Kounya nou bezwen reyini. Paske nou te ini deja. Se apre inyon yo divize l. Paske yo konnen inyon an nou twò pwisan pou yo. Pa bliye nou se feniks, nou se lavi nan lavi, nou se etènite an etènite. Nou se feniks, nou se lavi nan lavi, nou se etènite an etènite. Paske nou se pèp chwazi a, nou se pèp ki se sant mond lan. Nou se vrè pèp la. Lè m di feniks, li se lwazo ki renèt de sè sann. Ou pa wè malgre tout sa yo fè Ayisyen an, li pa janm, ou pa janm ka fini l. Ou konprann byen? Exactement. But, men jodi a la, se sa nou bezwen. Nou bezwen retire nyaj yo met devan zye nou. Jodi a, yo ban nou miwa, yo fè nou kanpe devan l, n ap fè makak. They say, oh, oh, je suis beau, je suis belle. Mais on demande jamais qu'est-ce qui est derrière le miroir. Paske se sa k dèyè miwa la ki pi danje. Se li ki savwa la. Se kisa k fè m ka wè mwen menm nan. E asirèman nou eseye plizyè fwa deja, nou genlè mal eseye. E si ou t ap oryante? Èske n eseye? Ou pa estime ke. Bon, nou pè mouri, majorite pè mouri pi n eseye. On pèp ki pè mouri pa janm eseye. Paske, premye sa yo preche w, preche w ke lanmò se yon move bagay, ou pè mouri. Ou di, m reziye m, tout sa fè w, non. Men, pa gen lanmò pou moun ki vrè, pou moun ki batay. Moun ki vrè a, l ap travèse, l ap tounen. Kòman eksplike sa? Pa mwa. Ah bon, ok. Jodi a panse ap bon m pral byen pran pou konprann, prete atansyon. Ki moun sou latè apre Desalin yo te entèdi pou okenn kote sou 4 kwen latè pou pa site non l? Inik ke Jean Jacques Dessalines. Li travèse, pa vre? Èske l pa rete etènite an etè? An etènite. Ok, tande. Li pa toujou la, li vin pi fò, li vin yon miltitid. Ou konn konbyen an te gen la se Desalin nan yo? Depi yon nèg ka rebèl la, e Desalin nan yo. Depi yon fanm ka rebèl la, se enèji klèrerez la k rive. Ou konprann byen? Paske, tande byen, depi ou te chwazi, depi ou konnen ou te vini, konnen ou gen pou ale. E pito ou ale ou make tan an. Se yon chwa. Se yon desizyon. Pito lè w ap travèse, make tan an. Paske l di malè a ou fè de prezans ou pa sinifye anyen isi. Lè w rive alada yo pral jije w plis. Ou konprann byen? E jan de moun ki gen volonte men ki pa rive vrèman atenn tankou majorite jèn ki blese depi byen bonè, swa pa rapò ansanm avèk yon bal mawon oubyen yon ensekirite, men se ansanm de jèn ki t ap fè yon travay ekstraòdinè oubyen ki remakab nan kominote a. Ou di yon jèn pandan l t ap revandike, ki sibi yon. Ki t ap fè de travay remakab nan kominote a e ki te kapab gen espwa sou yo menm. Epi ki Li viktim yon bal mawon. Egzakteman. Li pa mouri. Li travèse e li pral tann endividi sa. Ok. Mèsi bokou. Ok, li l al tann endividi sa. Kote pou l al tann li. E apre, lè yo fini jije devan Oziyis Iziis, moun sa tounen. Ok. Trè byen. Izi-M, fas ak desten atis ayisyen yo, pati oubyen rete Ayiti, se sijè sa ke nou t ap trete pou jodi an. Men kounye a, nou pral pase nan yon jeu ki se Entre nous, tout se dit. Mwen espere ke nou pral byen enjoy nou atravè ti jwèt sa, Izi-M. Ok, premyè kesyon pou ou. Site yon mo epi mete l nan yon fraz pandan w ap chante. Enpwovizasyon. Ok. Lanmou se pi gwo fòs. Ba se ti chante a non. Lanmou se pi gwo fòs, sa se fraz pa. Men se yon mo kanmenm. Nou ta renmen tande w k ap chante sa nan yon isi aktyèlman. Oh non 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 non. Nou. Nou bezwen, nou bezwen lanmou. Adje tande. Nou bezwen lanmou pou n chase lahèn. Bezwen lanmou pou n chase ògèy. Nou bezwen lanmou pou n chase vyolans. Nou bezwen lanmou nan kè chagren nan nou. Bezwen lanmou pou n chase lahèn. Bezwen lanmou pou n chase ògèy. Nou bezwen lanmou pou n chase vyolans. Men nou bezwen lanmou nan kè chagren nan nou. Konbyen fwa kòlè ak ògèy mete dlo nan je nou. Èske se yon enpwovizasyon w ap ban m la oubyen se yon mizik ki te ekri deja, Izium? Bon ti aplodisman pou li. Men antouka, se a felisite la, se pa nan estidyo nou ye. Pa gen travay ki ap fèt nan vwa, epi vwa soti konsa, men. Se dancehall, non? Sa se akatè, rasin e reggae. Ok, ok. Di nou Izium, e ki bagay ki rive nan karyè w ke ki fè w regrèt ke w te atis? Sa pa janm rive. E kòmsi w vle fè m konprann ke pa gen okenn kenn difikilte oubyen bagay ki te ka deside fè w ki pa rive? M poko janm jwenn anyen. Laissez-moi vous dire une chose. Tande. Gen ka fè, gen konn fè. Gen eseye fè. Mwen se mizik. Kisa ki pral dekouraje m nan mizik? Ou se mizik? Wi, mwen se mizik. Waw! Bèl pawòl. Mwen ekri nan dòmi. Kit se piblisite, kit se mizik. Ou ekri nan dòmi, lè w leve ou. Wi. M pa janm ekri. Sa fasil. Tande. On sèl jan m ekri yon bagay, pou m ekri yon bagay m ap chante. Se pandan m nan estidyo, si yon moun envite m, se yon mizik bagay ok. Se pandan m nan estidyo a m ka pale. Men mizik pa m, tout sa m ekri se nan dòmi. Ok. Èske Izium ka ban nou yon abitid li genyen kote se sèl li menm ki konnen l? Yon abitid ke m genyen, sèl mwen ki konnen l. M pa vrèman wè non. W ap chèche l, w ap jwenn li. Kanmenm ou genyen l. Sèl. Waw, m tèlman viv la. Pase m viv lavi kòmè mwen. Waw. Pase m viv vrè mwen. M just viv vrè. Se van k ap mennen m, se lanati ki fòs mwen, se tout mwen menm. Jan, ok, Izium, jan w di m ke ou se yon moun ki trè pozitif, ou se yon atis. Ok, admettons ke Izium pral jwe konsa epi avan Izium monte stage la, epi ou resevwa yon apèl kote ke 15 minit avan, ok, ou resevwa yon apèl kote yon bon zanmi w di w konsa ke m pa konnen fanm ou pi renmen an ap twonpe w e l voye prèv ba ou. Ki enpresyon w te ka genyen nan moman an avan w monte stage la? T ap toujou monte. Je m pa jwe. T ap tèt frèt. Ou konn ki pi gwo fòs mwen nan lavi? Benediksyon lavi. Men poukwa? Ban m di w yon grenn bagay. Ou konn ki pi gwo fòs lanati fè m gade w? Kèlkelanswa sa ki rive m nan vi m, m pa premye moun li rive, m p ap dènye moun li rive. Èske w konprann? Sa w ap di a la, m viv li, m sot viv li aprè 25 an m fè avèk manman pitit mwen, Alia Praise Léger, ma fille, ki du côté de Cap-Haïtien. But, aprè 25 an m fè avèk manman l, li chwazi pa kontinye avè m. E jan ke l chwazi pa kontinye avè m nan, se yon fason. Si mwen menm, m pa t konnen ki te gen moral, jodi a m pa t ap ka la. Paske se swa m te mouri, swa m te kokobe, swa m te nan prizon. Èske w konprann? But, gade wè, gon grenn mo pou nou mete an pratik. Tout se fait pour la gloire de Dieu. Dieu a tout créé. Viv lavi jan l vle. Pandan w site non Bondye, m pa anvi fè w fè yon ti egzèsis wi. Apa de chante, si w te mete w nan po yon pastè, ban m yon ti predikasyon. Pastè? Ban m di w yon bagay. M kwè nou te gen yon sèl evanjelis sou sòl tè Dayiti ki te rele Telò. Il était le seul vrai. M pa dakò avè w. Non. M pa fòse w, m pa ka di w pou w dakò avè m. Te yon sèl vrè l te rele Telò. Pou mwen e pou tout moun ki konnen. Ou tande Telò anpil? Pa vrèman men se pa tande yon moun anpil ki pou fè w konnen sa l ap di a vrè. Se sa l ap di, se viv li. Men se menm jan m di w, mwen menm, m viv mizik, m chante nan dòmi, m ekri nan dòmi, m ap pran tan m ap chante. M viv a mizik, m ap benyen m ap chante. Nan moman les plus difficiles, je chante. Se sa fè grenn mizik mwen konn an fransè, se yon atis ki rele Blacko, misye m kwè se yon Karibeyen li ye, m pa sonje egzakteman nan ki peyi li soti nan Karayib la. Se yon sèl mizik m konn chante an fransè, m pa chante an fransè. Sèl mizik sa m konnen ke m tande mwen menm, paske li pale de chante. Misye di, Chanter c'est ma thérapie, mon exutoire, ma philosophie, une nécessité, un besoin vital, c'est comme respirer pour moi, c'est fondamental. J'ai chanté de joie ou de tristesse, j'ai chanté ma foi ou ma détresse, chanter mes convictions, chanter mes espérances, je chante haut et fort pour ne plus entendre mes souffrances. Chante pour te libérer quand ton âme est en peine, chante pour oublier lorsque ton cœur est lourd, chante pour l'alléger quand il y a trop de problèmes, chante pour les survoler, mon frère, chante pour t'apprécier, pour faire baisser la gestion, pour te déstresser, chante pour chasser tes peurs, pour t'encourager, chante de tout ton cœur et ça va aller, ma sœur. Èske w konprann? Pandan w ap chante a, Izi, site pou nou de tit. De tit mizik nan pouvwa mizik genyen ka chanje Ayiti. Ok. De tit. Fyè de klas ou. Fyè de ras ou. De kiyès? Petèt ke se ap tit mwen menm. Ok. Fyè de? Klas ou. Fyè de klas ou. Fyè de ras ou. E dènye kesyon pou ou, Iziane, si ou te gen yon platfòm tankou Alèv TV e ou ta gen dwa pou pataje mesaj sou li lè ou vle, e se ki mesaj ou ta priyorize sou li? Mesaj ki kapab konstwi pèp la. E si ou ta ban nou youn nan egzanp de mesaj ou te ka fè? Ayisyen, chache konnen kiyès nou ye. Ayisyen, aprann renmen sa ou ye. Ayisyen, travay pou fè kontinite de sa zansèt te trase kite. Paske an 2025, tout Ayisyen, si n ap pale de yon istwa, se toujou Desalin, Kristòf, Tousen, Makandal. Men e nou, kisa nou reprezante? Se moun yo te ye. Se paske yo menm, yo te gen konviksyon, yo te gen detèminasyon. Yo te konnen fòk yo viv avèk solèy la, lalin, tè a, dlo a, lè la, dife a, van an. Paske san sa yo, yo pa t ap kapab jwenn enèji pou te chase moun ki te vin mete yo nan esklavaj pandan lè yo te fin vini, se lanmou yo te pote bay. Ak lanmou, wi. Ou pa konprann? Yo fè nou sibi de lanmou, wi. Pa gen pèp ki gen lanmou ke nou non sou latè. Lè kolon sot lakay li pou nan grangou, lafen ap tiye li, vin la, rive la. Pandan se tan tou, yo te vin, non sèlman yo te vin dèyè epis, se pa t majè rechèch la, men yo te a la rechèch de la pierre philosophale ki chita anba lavil Okan. Se l'œil qui voit tout. Ok? Bon, lè yo rive la, nan ti kannòt yo an, tèlman nou te imanis, nou resevwa yo. Nou ba yo lò, nou ba yo tout sa nou genyen. Lè yo prale, yo jije nou de egare paske lakay yo, yo te gentan pèdi nan kòripsyon. Paske se te lè Women, nan kòripsyon, yo te gentan chanje non vil la pou non peyi a. Yo te chanje non vil la Itali. Ok? Yo vin fè peyi a rele Itali, pandan se vil la te rele Itali. Se Wòm peyi a te rele. W ap wè nan Bib la se lè Women. Ok? Ok. Iziane, antanke atis ki souvan rankontre avèk lòt atis, pli presizeman atis ayisyen yo, di nou kòman yo vle. Bon, ou konnen, chak moun se yon mond. Se sa fè m te di w alabaz, mwen m toujou chita sou sa ki eta moral la. Gen atis la ki antreprann pwòp ti biznis li, bon pou l kapab siviv avèk fanmi li. Gen atis tou ki rive nan faz yo trè dekouraje. Konprann? Tou depan de nivo moral la. Konprann sa m vle di w? Konsa li ap aji sou ou. Konprann sa m vle di w? Bon. De menm ke mwen menm, m se yon nèg ki ap sibi de sistèm nan, men ki rete fò, ki rete fèm. E m konnen ke sistèm nan pa ka kaba m, paske m deja se yon antite, m deja se yon fòs ki pi fò ke sistèm nan. Konprann? Paske sa m gen an sistèm nan, se mwen pou l swiv. Men, èske w panse atis k ap, alò, èske w panse piblik lan bay plis enpòtans ansanm avèk atis k ap evolye lòt bò dlo yo ke atis k ap evolye ann Ayiti la? Wi, piblik lan bay plis enpòtans. Paske, premyèman, pa bliye m di w, se yon piblik ki pa fòme, ki pa edike. Piblik la, menm mizik wè l ap danse l pa konn. Mande l premye lèt ki nan mizik la si l konnen. Li pa konnen. Konprann sa m vle di w? Sa vle di ke, e nan lavi tout est apparence. Konprann? Paske se yon pèp deja ki kwè nan pati. Depi w la avèk li, li plis prè pou l inyore w, ou konprann? So, imilye w. Men ou menm, se ki tip d'atis ke w ye? Konprann sa m vle di w? But men m pa, kèlkeswa teritwa ke li a, ou pa yon moun ki ka banalize m. Sa m ap fè, m fè m fini. M fò ladann apre grandi lavi ak espri. Pa gen moun ki ka banalize m. Ou lib pou w pa fanatik mwen. Sa, je le respecte. Men afè di m pa fò jamè. Men w kwè nan sa w ap fè. Non, si gon moun sou latè ki di m pa konn chante l ap mouri menm segonn li di sa. Ou ka pa fanatik mwen, di mwen ou pa konn chante. Antouka, ok, ok, pa egzajere. Non, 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 sa m di, non, son chatiman li ye. Paske gen bagay ou pa ka sote. Paske se a lè ni son pur reyalite li ye. Ou gen dwa pou pa fanatik mwen. Men di m pa konn chante. Se manti. Jamè, non, w ap mouri menm kote w di sa. Merci beaucoup, EZM. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv emisyon Entre nous jodi a. Entre nous tout se dit, nou sot pase yon trè bon moman ansanm avèk atis nou EZM. Mwen rete kwè ke Jimmy moman te vrèman enteresan. M pa konnen si EZM gon dènye mesaj ke li ap voye bay yon moun kèlkonk k ap swiv emisyon sila, ki t ap swiv li. Ebyen, avan m bay mesaj la, m ap salye tout ekip mwen, e kominote zansèt, pasa pasa, frè m, parenn mizikal mwen. Tout ekip Dancehall Family, Bakaloke, JDBA Aya Production, tout nèg m pa site, Jaem, tout kominote underground nan, Rebel Lion, Zikiki, tout konfrè mizikal, tout nèg k ap batay lontan yo, mesye kenbe fèm, tout jèn talan ki fenk ap parèt la a tou, ki poko ka jwenn yon sipò, nou pral ouvri pòt la pou yo nan New HNMI la, paske nou gen plizyè studio nou ap chita pou pale avèk yo la, pou yo kapab bay jèn talan sa yo aksè pou rekòde, pou siyen yo tou. E sesi di, se sa k fè nou pral chita avèk medya pou kapab ede yo jwenn pwomosyon. Ok, paske atis yo ap bezwen pwomosyon. Mesaj la se kisa li ye? Lavi pa t janm fasil pou pèsonn. Pa pè pran imilyasyon, pa janm pè rekòmanse, pa janm pè desepsyon, pa janm pè afwonte. Lavi se afwonte jiskaske ou pete fyèl sa k fè w pè a. E pa ou k pou viktim nan, se sa k fè w pè a k pou viktim. Jodi a la, mwen EZM, san koripsyon, Mo Faya, san okenn entimidasyon, paske m kwè nan tèt mwen. M travay tèt mwen tou. M pa rete kwè epi m rete nan medyokrite non. Mwen kwè e m travay tèt mwen. Non sèlman m ne avèk yon don, mwen travay don an. Plis de 23 moun ki chante nan fanmi m. Defen manman m, defen papa m ki nan envizib la Ocean Agro pou nou, yo travèse, yo te konn chante. E yon pakèt frè, sè, kouzen, kouzin, tout chante. E menm ma fille elle chante. Ok, but. Konnen lavi pa janm fasil. Si w ap kouri dèyè yon vi fasil, konnen w pral gen yon regretman etènèl. Ka ban m manti, ka ba Betty manti, ou ka ba Jimmy manti, ou ka ba staff A Lèv TV an manti, men wè konsyans, jamè ou pa ka bay sa manti. Jamè! Ou fè tenten pou fè m wè jodi a la. Men gade, apre ou fin fete, ou fin enjoy, ou fin fè wè, ou gon segonn bagay la flache fap! Epi w ap rete w frèt. Pi mal kon dlo k t ap bouyi yo bidon glas. Boo! Brother, tann tan w. Nou chak gen tan nou. Men batay, travay pou tan w nan. Ok? Lavi ret lavi. Lavi pap janm fini. Menm jan avèk ou menm ou pap janm fini. Kenbe fèm. Mèsi ZM, mèsi tout moun ki tap gade emisyon sila. Ebyen Jimmy, nou mete fen nan emisyon an, randevou kase semèn pwochèn pou yon lòt sòti. Antre nou. Entre nous, E to the Z to the M, Easy and More Fire. Oh yeah. Badass.